Bonjou, bonswa Deba Info TV. Se toujou yon plezi pou nou pote enfòmasyon pou ou sou platfòm sa a kote ke n ap enfòme w sou sa k ap pase nan peyi a e divès aktyalite. N ap di ou abòne ak chanèl Deba Info TV a pou w rete konekte avèk nou zanmi m, n ap retounen toutalè. Wi zanmi m, nou retounen ankò yon fwa pou n pote enfòmasyon pou ou konsènan de yon antreprenè e ki envesti tout li menm, ki fè prè labank pou l ede tèt li, pou l ede fanmi l e pou l ede lòt moun ki anviwone l. Zanmi sa a te pran plezi pou al achte siman nan Sina e li gen kliyan patou e ayè nan kapital la pou l mache fè livrezon e se la pou l jwenn yon pati de ekonomi pou l satisfè tèt li avèk anplwayè l yo. Zanmi sa a, li voye chofè yo pran lari e 2 ravisè yo anlve tou lè 2 trelè siman yo epi avèk tout chofè, tout travayè, antreprenè sa a li lage 2 men kwaze, fanmi, zanmi, madanm, pitit ap telefòne antreprenè a pou yo mande l ki kote papa yo ye, ki kote frè yo ye, ki kote tout moun ki te avèk li yo ye. Misye pa ka jwenn enfòmasyon pou l bay moun yo, sa fè misye rete 2 men nan tèt, l ap kriye, l ap rele, li pa gen sekou, rele anmwe, li pa jwenn pèsòn moun ki pou sekouye l, ki pou di l men ki kote yo ale avèk trelè siman yo e avèk moun yo. Misye ap di lavi l fini a tout fanmi l, lavi lòt moun yo fini a tout fanmi yo, li rete 2 men nan tèt, li pa konn kisa pou l fè. Se akoz ensekirite k ap fè raj nan peyi a. Se ravisè k ap maltrete tout moun, pa konn kisa pou yo fè, pa konn ki sen pou yo rele. Ou chita, ou pa gen anyen w ap fè. Ou pa ka pot lamanjay pou fanmi w. Moun k ap travay avèk li yo pa ka pot lamanjay pou fanmi l. Jis ki kote sa ap rive nan peyi a? Pa gen otorite. Se popilasyon an ki pou pran yon inisyativ apwopriye pou yo ini yo pou nou wè si n ka soti nan sitiyasyon maraj ensekirite ke nou ye jodi la. E nou pral fè w tande vwa zanmi an kote l ap kriye, l ap plenyen, l ap rele anmwe, sekou pou yo sekoure l. Rete branche pou tande vwa antreprenè a k ap kriye, k ap plenyen. Yeah. Mesye dam, men peyi a, men peyi a, yo kidnape 2 trelè siman pou mwen la. A tout travayè, tout chofè nan trelè a. E nou te sot chaje Sina, e nou sot chaje Lafito. Pò Lafito kote nou te pral, nou t ap voye siman yo ba yon kliyan Petyonvil, yo kidnape trelè yo, 2 trelè siman, ak tout chofè, tout travayè, tout moun ki pou debake siman yo, pran tout telefòn yo, m pa gen okenn kontak, m pa konn sa pou m fè, m pa konn kilès m adrese, m rele tout moun m konnen, m rele tout kontak m genyen nan peyi a, m pa ka jwenn okenn moun ki ede m. Finalman, m pa gen lajan, lajan pa pou mwen, lajan m prete pou m wè si m te kapab brase. Mezanmi, m pa konn sa pou m fè. Tout moun sa yo sou responsabilite m, nan men nèg yo, yo kidnape kamyon yo Kanaran, m pa konn sa pou m fè, m pa konn sa pou m fè. But m lage l sou gwoup la, ilèvrè ke gen moun sou gwoup la pèsonèlman m pale avèk yo, pou m wè nan kontak yo omwen kòman yo te ka ede m, bon, finalman m lage 2 bra balanse. M lage 2 bra balanse, jenn gason k al lekòl, k ap batay, ki pa vle antre nan sa k pa bon, pou l chache lavi, pou l bay tèt li, ak pitit li, fanmi li. On sèl jou, on sèl jou m fini, nèg yo fini m. Nèg yo fini m. Nèg yo fini pou sèl jou lajan prete nan men mwen. Lajan prete nan men mwen pa konn sa pou m fè. Pa konn sa pou m fè jiska mentnan m pa gen okenn kontak tout nèg yo. Tout nèg yo ekase yo kote. Men fanmi yo ap rele m, fanmi yo ap rele m, tèt mwen cho. Pa konn sa pou fè nan peyi sa mesye, pa konnen. Anmwe. Pa konnen, pa konnen yo kidnape 2 trelè yo, 2 trelè siman yo pran yo. Oh Bondye, gade yon peyi non souple papa. Anmwe. Menm enfòmasyon ke nou pote pou ou konsènan de yon jèn antreprenè ke yo te kidnape le 13 jen dènye e nou aprann pa fanmi li yo egzekite l samdi ki te 16 jiyè a. Se toujou nan kad ensekirite galopant ke peyi a ap konnen jodi an, depi 4 an pou rive 2022 a sa ogmante pi plis. Jodi a nou tout ap poze tèt nou kesyon, ki kote sa ap fini? Ki kote sa ap rive? Pèsòn pa ka reponn. Èske se yon plan yo genyen pou yo detwi popilasyon ayisyèn nan? Nou pa konnen. Jodi a, n ap mande a chak grenn Ayisyen, Ayisyèn k ap viv anndan peyi a, e pou yo poze tèt yo kesyon tou, pou yo mande ki kote, ki dirijan peyi Dayiti yo, ki desizyon yo, ki objektif ke yo genyen konsènan avèk popilasyon sa a, ki omwen a 12 milyon dabitan, èske yo gen yon plan pou yo egzekite nou? Jodi a, ann eseye fè yon analiz, chak grenn Ayisyen poze tèt ou kesyon, pou nou konnen ki kote sa ap rive. Rony Dumont se te yon antreprenè, yon jèn antreprenè ki chaje avni, ki bay moun travay. E jodi a, nèg yo, ravisè yo arive ekstèmine vi misye. E jèn antreprenè sa a, li gen anpil bagay li te ka pote pou popilasyon ayisyèn nan. Men jodi an la a, yo fini avèk lavi misye. E yo fini avèk lavi plizyè moun, paske li te bay plizyè moun travay, pitit li, madanm ni, ki kote avni moun sa yo ye? E antreprenè sa, jodi an, se sakrifye li sakrifye vi l pou l te kreye travay, aktivite bay moun pou yo te kapab viv, men jodi a, lavi misye fini. Men abòne yo, men lòt enfòmasyon n ap pote pou ou toujou konsènan de kagezon zam k ap tonbe anndan peyi Dayiti. Semèn dènyè, se te Pòdepè, kote dwanye Pòdepè te fè fouy nan yon bato e nan yon mezon, yo kenbe yon kagezon zam avèk katouch e yo menm arive poze lapat sou enpòtatè bato a e moun ki t ap resevwa minisyon yo. E nou wè sa k pase, yo te arete moun yo epi yo lage yo. E sèdike sa gen 3 zan, 4 an depi zam ap antre anndan peyi Dayiti san reflechi, avèk yon detèminasyon byen dispoze. Lapolis ap fè sezi l, nou pa janm konn ki kote zam sa yo ale. Se an konplisite avèk chèf de lapolis, le prezidan de la repiblik, le premye minis, minis de lenteryè, sekretè deta la ki repiblik, se tout moun sa yo ki konsène pa rapò avèk enpòtasyon zam k ap debake nan peyi a e k ap detwi pèp la pa bann e pa pakèt. Jounen jodi a, si dirijan ayisyen yo te vle stope vàn zam k ap antre anndan peyi a, yo t ap estope l. Se paske yo gen yon avantaj apwopriye, zam sa yo, yo fè kidnaping pou dirijan peyi a. Zam sa yo, yo fè ekonomi pou dirijan peyi a. Se sa k fè yo p ap janm estope zam k ap rantre anndan peyi a pou detwi popilasyon an pa bann e pa pakèt. E n ale pi lwen toujou pou n eksplike w kagezon zam sa ki rantre a, yo te arete enpòtatè a, yo libere l. Responsab dwàn nan Pòdepè, li resevwa yon sanksyon e yon konvokasyon pou antre nan direksyon jeneral dè dwàn. Sa montre w se gwo men, gwo palto, gwo bibit ki dèyè rantre zam anndan peyi a, ki vle di ou pa gen dwa, dwanye a pa gen dwa pou arete, pou fouye ni bato ni kontenè. E jodi a pèp ayisyen, m vle nou aprann ki kote nou kanpe, paske ensekirite sa a se yon ensekirite deta ke l ye. Zanmi m, pran san w, pran tan w pou gade videyo sa a pou jwenn plis enfòmasyon. Koze k genyen, gade koze, gade koze, gade koze wè. Alò pou di pou peyi sa pa kraze. Wè. Gade, gade zam yo voye, gade zam yo voye. E pou di m pou ti peyi sa pa kraze. Gade. Wè. Anpil chajè, anpil katouch. Wè tout bwat sa yo bwat katouch. Anviwon gen bò 12 mil katouch ki la. Paske chak bwat sa yo gen 1000 ladan l. Chè peyi sa. Tèt chaje. E ki aktivite w fè? Kisa w antreprann? Se bokè. Kòman? Bokè m ye. Bokè? Ou travay pou ki enstitisyon? Non, m travay pou kò m. Pou kò w? Bokè a se yon moun ki sanse endepandan. Endepandan? Li gen dwa pa endepandan tou? Wi, li gen dwa travay pou moun tou. Kijan Travay pou moun, men mwen m ka travay pou kò m. Kijan w di m ou rele? Gina Jean Louis Rose. Kote w ap viv? Lakay mwen. Ki bò? Ki bò? Rue des Marguerites. Kòman? Rue des Marguerites, Bò Anglad. Ok. Ou konnen la, la, lapolis te gen avi de rechèch? Wi. Depi ki lè w aprann avi de rechèch sa a te lanse kont ou? Yè. Yè. E kisa w fè? Mwen rele avoka m ki ta prale, nòmalman avoka m ta pral fè mwen wè avèk komisè la lendi. E kisa, kisa yo te repwoche w nan avi a rechèch la? Sa yo te di? Kisa ou al chache enfòme? Non, yo fè m konnen ke genyen zam nan yon kontenè ke m dedwane pou episkopal. E alò? Ou konprann? Men m gen 3 mwa depi ke m ap pede. Men sa w ka di de sijè sa a? M pa ka konnen paske ban m di w, lè w rantre yon bagay anndan yon sistèm dwanye, ou gon lis. Ou konprann? Sa se yon bon lis ke mwen. Men lis sa li mansyone sa? Lis la mwen mansyone la e manje, li mansyone, li mansyone poud, lèt a poud, li mansyone kaye, li mansyone andwaz. Sa w panse, ki diferans ou ka pote avèk youn nan responsab legliz sa yo site non an, e li fè konnen e pa ou yo te anboche? Non, m pa konnen vrèman. M pa konn, m kwè wè tout kote yo k ap pale a, m pa konnen yo vrèman. Epi w ap travay pou yo? Non, mwen travay avèk la, se afriken an, ou konprann? Se yon jèn fi ki travay epi se mwen m fè travay la, ou konnen. Men avan, avan ou di a tèt ou ap travay, ou pa t travay avè yo, se sa w sot di m nan. Ou pa konprann, non. Si m ap travay, m ap ba ou yon sèvis. Ou ka mande m sèvis la. Si w mande m pou m fè yon demann pou ou, m ap travay avè w. Men ou di ou pa t ap travay ak pèsonn, non, M pa travay ak pèsonn. M se yon moun ki endepandan. Ou pa konprann, non, ou travay pou kont ou. Konbyen tan ou fè aktivite sa? Mwen nan bokè depi, m sipoze te genyen depi 2019, men m kòmanse travay la nan 2020. Men m kòmanse travay nan domèn dwàn nan depi 2018. Kote mari w? Nou separe. Li la. Ki laj ou? 55 an. Kòman? 55 an. Non w se? Gina Jean Louis Rose. Ki jwèt non w? Ti non jwèt? Non, se matant mwen te konn rele mwen Lolo, bèl non. Alò, ki mesaj ou ta renmen voye a sila ki panse ke ou enplike nan jan de zak konsa, transpòte zam, entegre nan Ayiti? Sa w ka di, èske yo nan manti oubyen èske w ladan l vre? M pa konn bagay sa yo ditou e m pa janm te konn fè l non pli. Poukisa ou vle fè sa? Non, men ban m di w, lè y ap fè yon kontenè, mwen menm mwen se an pran swen lis kon rantre, kon rantre bagay ki anndan kontenè a. Èske w konprann? Men non, M pa ka konnen kisa k anndan kontenè a. Alò gen endividi mal entansyone dèfwa, lè y ap fè kontenè a, se jis kote yo fè l la. Ozetazini, kote l soti a. M pa konnen sa y ap mete anndan konntenè a lè moun nan li menm. Paske mèt konntenè a, li gen dwa la, li gen dwa pa la. M pa konn kòman pou yo fè pwosedi a lòt bò a. Ah bon? Lè y ap plen yon konntenè, se raman ke mèt konntenè a la. Oubyen yon fwa moun nan fè li, se la. Sa vle di nou nan pa an konesans de koz de sa k pase a, ni sa k ap plen l lan, ni sa k ap resevwa a. Non, mwen menm, m fè yon travay sèlman de pwofesyonèl. Èske w konprann? Kote ke moun nan li menm, li bezwen moun ki pou siyen pou li. Ok. Nan eta peyi a ye a, èske nou pa santi nou gen yon pwoblèm jan Ayiti, jan n ap frape, moun ap mouri, zam ap antre pasi pala konsa? Mwen osi etone de sa ke yo di m nan. Sa pa janm rive m ke m fè rantre de kontenè avèk zam. Sa m etone tankou tout sitwayen nan peyi a. Egal ou pa met nan tèt ou ou ka viktim tou yon jou non? Oh, men tout, nou tout ka viktim, sitou avèk pwoblèm ensekirite, nou tout ka viktim. Egal ou ta renmen voye yon mesaj a sila k ap fè menm bagay avè w yo? Non, men m pa gen mesaj pou m fè pou yo, paske mwen m p ap fè ankenn anyen. Men di yon bagay pou yo pa fè li, oubyen m pa konnen. Non, men m panse ke se yon bagay, okontrè, se yon bagay ki bèl pou fè mal pou fè. Nou pral fè w tande yon vwa k ap sikile konsènan ladwàn Legliz Episkopal Dayiti, Legliz Katolik ki ta sipoze yon enstitisyon moral ki tonbe nan yon eskandal de enpòtasyon kontenè zam. Sa bay anpil pwoblèm, nou pa vle pale an difamasyon. Men, ou ka fè kalkil pa w, analiz pa w, kòmantè pa w konsènan de ladwàn e legliz katolik, legliz episkopal. Nou poko ap antre nan lòt dosye, nou ankò nan legliz katolik. Ok? M te di nou se legliz apostolik ki te siyen konvansyon an, ebyen legliz episkopal Dayiti, m pa vle nou bliye sa, nou sonje, misye gon Matye nan non l, men on moun ki sonje non l ka voye pou mwen. Nèg ki te responsab bannann Jovenel Moïse la, ki te di yo se pou n arete la a, ki te gen yo jwenn li avèk badj enteryè, badj palè nasyonal, badj DGI, badj imigrasyon. Misye gen tout badj ministè nan men l pou l vòlè. Misye te chofè Jovenel, li te responsab jaden bannann nan, di yo te vin arete la pou dwòg. Ok, ou pa ka bliye sa, misye gon Matye nan non l. Misye se ti frè yon pè ok Matye Monteyan. Sa vle di yonn nan reskonsab legliz. Se ti frè pè Matye Monteyan ki se reskonsab, yonn nan reskonsab legliz episkopal Dayiti yo. Se ti frè misye. Se m demontre nèg sa yo nan tout bagay wi. Sa vle di lè dwòg la nou te wè di yo te vin pran an, se ti frè pè reskonsab legliz episkopal la, ti frè l. Misye gon Matye, nou pa konnen siyati a e Matye tou. Ok, si nou sonje tout non an, nou ka voye pou mwen. Sa vle di, legliz katolik li transfòme tèt li nan trafik dògàn. Nèg yo gen, misye towo sa gen izin. Ok, pè Matye Monteyan, misye gen izin. Gen pè ki gen ponp gazolin. Epi, lè w wè nèg sa yo mete gwo wòb sa anba yo, ti jèn fi anndan legliz katolik, mwen m konnen yon pè, pè Roro, yon moun ki moun Okap demanti m. Pè Roro gen plis ke 30 fanm li fè pitit avè yo nan legliz katolik se fenomèn nan. Pè Roro. Nan de vòlè sa genlè li mouri. Yon moun ki moun Okap demanti m si se manti m ap bay. Ok. Nèg sa yo se kouche jèn ti fi tribò e pa bò. E m gen pwòp zanmi m ki viktim kote ke legliz yon gwoup legliz katolik vin la, yo pran yon timoun jiska mentnan li pa yo pa misye pa janm tande ti kouzin li ankò. Yo pran l. Trafik dògàn, trafik dèzanfan. Legliz katolik fè tout sa ki mal nan peyi sa a, peyi Dayiti. E se sa k fè yo kontribye kenbe Site Solèy konsa, Lasalin. Nou te wè se yon òganizasyon italyen ki vin bay Ti Lapli kòb pou fè lopital li an. Se li k finanse ni lopital la ni fondasyon Ti Lapli. Ok? Òganizasyon italyen. Se li ki, sa se li gwo gwo antreprenè nan biznis Ti Lapli yo. Blan yo fin avè nou. Blan yo fin jwe jwèt la avèk nou. E se sa ki lakoz, akoz de, se kòd la k kase, akoz de franchiz etènèl sa a legliz katolik genyen, nèg yo plede vin avèk kontenè zam nan peyi a. E sa ke m ap mande la, Jacques Lafontant, ki kòmanse bay kèk ti verite, nou konnen ke ou dwèt ou long, nou konnen ki serye, paske non w lonmen nan dosye Izo a, non w lonmen nan dosye pakè a, men pa mwen ki pral vin epanye w la. Men dosye sa a, fò w pèmèt ke nasyon an konnen klè kon klè woz. Paske si nou kite se pèp la ki pral kòmanse frape pòt legliz katolik pou di monpè nou vin wè w. Nou pap ka vin chante mès nwa nan dèyè pèp la non. E pèp la tèlman anpil nan chante, nan raje nou pral chante vye mès nwa. Men pa moute legliz nan Senpyè, legliz Senpyè kò pou n al chante vye mès nwa nou nan dèyè pèp la ankò non. Pou nou fè vye pòt mistik nou, pou nou rann vye espri antre nan peyi a vin nan tèt Ti Lapli, nan tèt Izo, nan tèt Babekyou pou nou wè sa k ap pase la non. E sa nou te fè dènyeman an. E nou antere yon prezidan vivan, nou antere, nou chante l, nou pran sèkèy nou, nou chante mès la, nou chante antèman Jovenel, epi nou touye l. Jovenel te dwe mouri, li pa t ka pa mouri la menm paske nou te gentan entèpele tout espri ki nan monn envizib la, epi nou chante antèman sa a nou fini avè l. Men jodi a, nou pa t ka fè sa a. Enben kounye a chante mès nwa nan dèyè m. Se asasen e kriminèl nou ye. Nou pa vle. Depi w pale avè legliz katolik, li kouri. El chante mès nwa nan dèyè yo. E sa nan sa e fòs li sa. E sèl nou e sèl nou k chante mès nan peyi a. Bann kriminèl. Se nou k vin a zam nan peyi a. Nou fè trafik ògàn. Nou antre siman pou Bidjo, nou antre fè pou Bidjo, nou antre diri pou Tchako. Nou fè tout sòt de bagay. Depi w nèg gen biznis nan peyi a, ou bezwen antre ba yo pou pa peye anpil kòb, pou bay yon ti kòb piti, tcheke legliz katolik. L ap fè yo antre. Pa gen yon prezidan de karaktè ki ka kanpe avèk loksidan pou l goumen, pou l retire konvansyon sa a. Efase bagay sa a. Elimine bagay kriminèl sa a. Retire edikasyon nan men moun sa yo, moun sal sa yo. Retire edikasyon nan men yo. Nan okenn ka sa pa egziste pou edikasyon nan man sektè prive. E nan man kiyès ankò nan men etranje? Ki tip dedikasyon moun sa yo pral ban nou? Ki tip dedikasyon moun sa yo pral ban nou? E sa k fè yo pran ti kleng, yo pran voum kòb nan men yo, yo ba yo yon edikasyon pa menm bon an menm. Leta fè yon lòt bagay ankò, yon lòt krim. Leta nan konivans avèk natcom, nan 40 pousan li gen nan taks natcom yo, Leta gen yon pati ladan l pou vyetnamyen yo pou yo di pou y achte zam pou Leta ayisyen. Natcom nan konivans lan tou. Paske li genyen nan pak yo siyen an, li ka achte zam tou pou Leta ayisyen. Natcom! Ki te detri diri Latibonit lan ba a, pou yo te fè l tounen yon Latibonit de koton. Natcom tou nan konivans lan tou avèk Leta ayisyen. E sa k fè vye bagay apèl telefonik Natcom yo, depi w pale ansanm avèk yo, depi w pale, rezo vyetnamyen an konn tout sa w ap di. Paske se pou sa l te la, li pa t vini pou bay jan de bagay sa yo, biznis sa yo. E sa fè Jovenel pat ka pa mouri. Se sèl peyi yon prezidan ap mouri. Kout fil ap fèt men prezidan pa konnen. Nèg mòn, nèg sòt pa ka dirije. Non tan eklere konsa ventenyèm syèk fò gen dèzòm eklere, dè moun ki konnen, ki pije de la teknoloji ki pou dirije l. A nenpòt timoun ka kase do l. Sa fè Jovenel ap mouri. Kout telefòn ap fèt tribò e pa bò, Badio ap pale, e Apèd ap pale, e Claude Joseph ap pale, Ariel ap pale, e kouman le kouman le don ki te minis enteryè a menm, e Gonzague, tout moun ap pale nèt nan telefòn. Tout nèg politik ap pale, Vitelhomme ap pale. Jovenel, sèl Jovenel egare sa pa konn anyen. Egare sa pa konn anyen, pa gon bagay lakay li. Alò yon nèg te ka fè Duvalier sa. Nenpòt kout fil yon nèg te fè Duvalier fè Duvalier, Duvalier, Duvalier konnen li. Anndan palè nasyonal, li met trezò a lakay li wi. E sa k fè ke tout moun te konn Duvalier se djab li te gen, non li met trezò a la anndan palè nasyonal. Nenpòt kout fil ou fè nèt Duvalier konnen. Nenpòt tenten ou pale wè Duvalier voye pran w. Se Preval ki vann aparèy sa a avèk dominiken. Yo vann li te nan bagay nan teleko. Gen yon rada nan èpòt la, nenpòt avyon k ap desann la nou gen kontwòl li. Preval vann aparèy sa yo. Men nou te ka batay, nou te ka goumen, nou te gen zam pou nou te batay. E sa k fè, jodi an la, Natcom, fòk pèp la, e pa leta non m di sa mezanmi, fòk pèp la gen je sou li. Fòk nou gen de moun reskonsab. Yè swa m sonje m ap pale avèk Ernest Muscadin, te ka nan 11 è m ap pale avèk Ernest Muscadin. Misye di monchè se yon ti dòmi m ap fè la wi pou m leve paske gon fèt k ap fèt la, m konnen gen ti vòlè kanmenm ki pral vini, li di m pral lage nan dèyè yo kounya la. Li di se mwen pou pa dòmi pou pèp la dòmi. M di bravo komisè. Fòk gen de moun reskonsab nan peyi a. Sinon, tout moun kwaze bra yo, pale sou rezo sosyo, epi peyi ap dirije konsa. Tout moun ap fè sa yo vle. Natcom gen konivans avèk leta pou antre zam pou li. Fò nou konn sa. Legliz katolik, ni episkopal, yo tout ap antre zam e y ap fè tout sòt de krim nan peyi a la a. Mezanmi peyi a pap janm bon. La Frans pa vle bon. Vatikan pa vle bon. Opozisyon pa vle bon. Kanada pa vle bon. Etazini pa vle bon. Tout moun ret Sendomeng tou pa vle Ayiti bon. Tout moun vle kraze Ayiti. Se sèl pèp la ki renmen Ayiti. Ki ta dwe renmen peyi yo malgre sa nap kouri. E yon grenn bagay Toussaint Louverture misye di. Lè Napoléon Bonaparte rele Toussaint Louverture pou di monchè Toussaint, nan batay kou ap la nou ka ede w. Gen bagay nou ka fè ansanm. Toussaint di monchè mèsi anpil pou sèvis ou. Men se nou te konn ede w. E nan sa a nou ye la, sèl nwa ki kapab sove, ki kapab delivre nwa parèy yo. Blan pa ladan l. Blan pa konn sa a. Paske gon sekrè, pa gen kenn blan konnen. Sèl nwa ki kapab sove nwa parèy yo. E si gon bagay Toussaint Louverture kite pou nou, se pou nou konnen se sèl nou menm ki kapab sove pwòp nou menm. Lè m tande se vanipye sa yo, sektè prive, m tande sosyete sivil ap desann vin fè manifestasyon, m ri pèp ayisyen an. Lwa lè yo vini tou yo santi bon, yo fre, bèl ti mayo blan, y ap pase nou nan betiz. Konbyen machin? Men yon lè mwen ap fè yon mach la, yo gen 10 machin anbilans dèyè yo. Pou si ta gen youn ki sye pou kouri siye figi l. Ou wè de moun k ap pase nou nan betiz. Bon nan sa nou ye la nou k al manifestasyon santi bon, nan mach santi bon, men santi pa fon paske touye moun. M konnen mach sa nou ye se yon mach de mòd de revolisyon, kawotchou nan men, manchèt, kouto, frenn, boutèy wòch. Se sa k mach nou, se sa k manifestasyon nou. Men sa nou ye la fò nou bay vakabon wòch, fò nou bay vakabon kout kouto, fò nou mete dife, fò nou tout bagay paske se nan revolisyon ke nou ye. Nou sa nou ye la nou pa ka nan jwèt ak vakabon. E si gon bagay Jean Bertrand Aristide di ke mwen m renmen m adore li si nou ko kwè yon nèg nou ki pran pòz se yon lidè politik nou wè nan konivans avèk boujwazi nou wè l ap fè de bagay ki dwòl l ap woule nou de bò pa nan soutirèz avè l pa nan griyen dan avè l sa vle di kisa pèp la pa ka nan griyen dan avèk André Michel nou pa ka nan griyen dan avèk Nenel Cassy ni Don Kato ni Beauplan. Nou pa ka nan griyen dan avèk nèg ki nan opozisyon nan peyi sa depi 30 dènye ane. Nou pa ka nan griyen dan avè yo paske yo pa bay rezilta e se nan woule de bò nou ye. Nou pa ka nan griyen dan avèk yon nèg yon demi sware ki gaspiye 1920 dola ameriken ki plis ke 50 mil dola ayisyen. Nou pa ka nan griyen dan ansanm avèk li. Non, ditou nou pa ka nan griyen dan avèk yo. E sa k pèmèt ke jodi an. Lòt aspè k ap fè aktyalite toujou, se konsènan batay Savyen e Jan Deni. Jodi an, apre lanmò Odma, Nixon te pran yon poz blofè kote l t ap pwone li te poze zam. Men pou mwen menm, mwen te konnen se te ye yon blòf. Jodi an, a chak grenn kidnapè yo kouri dèyè nan 400 mawozo, li refijye l Savyen. Chak grenn kidnapè ki kouri soti Vilaj de Dye avèk zam, minisyon. Jodi an, mesye sa yo konplè. E yo deside pa vle rete anndan kounye a, samdi ki te 16 jiyè a, mesye sa yo deside pran lari, yo pa vle rete anndan ankò paske yo gen zam, yo gen sòlda, yo gen minisyon, yo retounen pou yo fè menm travay yo te konn fè a, se kidnape moun sou wout nasyonal nimewo 1 an pou yo antre anndan Savyen pou y al mande ranson, pou y al tòtire. Men se te yon ensilt avèk sòlda Jan Deni yo ke yo di bagay konsa pa ka retounen ankò sou wout nasyonal nimewo 1 an, espesyalman Kafou Pèy. Mesye Jan Deni yo te brave yo kouraj, yo te pran lari pou y afwonte lè baz Gran Grif ki baze yo Savyen Lartibonit. E te gen plizyè moun mouri nan kan moun Savyen yo. Te gen plizyè sòlda tonbe nan kan moun Jan Deni yo, ensike sivil ki te bati pa bal pa ekip asasen Savyen yo. Zanmi m, se toujou menm ensekirite sa a jodi an ki ap kontinye, ki l ap fè lawonndede nan tout peyi Dayiti. Jodi an, pèp ayisyen an, kit ou te lavil, kit ou te andeyò, jodi an, pèp ayisyen an pa gen kote pou yo rete kanpe, ni kouche, ni chita, paske gang kouwòne tout peyi Dayiti. N ap fè yon flach sou batay G9 an fanmi e alye, alyas Babekyou, deklanche nan Site Solèy depi semèn dènye yo. Yo bay yon bilan pasyèl konsènan moun ki mouri nan Site Solèy, kay ki brile e bilan rnddh la, li mansyone diran batay la, gen 300 moun ki mouri, ki pèdi lavi yo. E batay la genyen pou l anplifye plis jounen jodi an, pasyèl sa yo bay la, Pierre Espérance bay la, batay la ka kontinye, diran jounen an ka gen plis mò toujou, ka gen plis kay boule, ka gen plis moun ki pran bal. Nou rete branche, nou rete ap swiv. Se pou sa ki de plis pou jounen an konsènan batay la. Gen yon voice k ap sikile sou tout rezo yo, n ap di w rete branche konsènan de Babekyou e ou menm w ap fè kòmantè pa w otou de voice la. N ap tande, men sa rnddh di li aprann. Pou G9 mennen batay li a kòmsadwa, Centre National des Équipements, CNE, mete a dispozisyon G9 anjen lou pou l kraze kay e pou l kapab louvri pasaj pou l rive jouk nan fyèf Gabriel Jean Pierre. CNE mete ekipman a la dispozisyon G9. Bilan pasyèl atak yo trè lou. Omwen 89 moun mouri ansasinen e 16 lòt disparèt. Pami moun yo touye yo, gen 21 yo boule. Gen 74 ki blese pa bal oswa zam blanch. Gen 127 kay yo swa detwi yo ak anjen lou yo, anjen lou CNE yo, oswa yo mete dife ladan yo e se bandi G9 yo ki fè sa. Rnddh drese yon tablo de viktim yo kòman yo repati pa jou e pa zòn e pa gwoup sektè e nou pap gentan ba ou l men nan kominike sa rnddh sòti li di ke Objektif pou yo pati abòt nan Bwouklin nan e ki anba otorite chèf gang Gabriel Jean Pierre alyas Ti Gabriel ou Gabo a, se nan bi pou ke vrè patwon G9 yo ak fanmi yo e Vrè patwon je pèp yo, enben se yo menm ki ap twoke kòn veritableman. Anpil moun oblije kite kay yo. Rnddh denonse konpòtman kowalisyon politik ki sou pouvwa a. ki gen nan tèt li Ariel Henry e ki kontinye ap mete an aplikasyon nouvèl fòm gouvènans politik sa a, se li menm administrasyon Jovenel Moïse lan te vini avè l, e ki mòd gouvènans li ye, se sèvi ak gang ame pou yo kapab tabli yon klima laterè nan peyi a. Diferan ankèt rnddh mennen deja e montre prensipal viktim atak ame ak masak yo se nan katye favorize yo, yo anrejistre yo depi 2018 e se toujou nan popilasyon sivil. Rnddh denonse yon lòt fwa ankò kòman enstitisyon polis lan li pa reyaji, li pa fè anyen. E kòman otorite leta yo rete bèbè fas a sitiyasyon sa a e k ap devlope divès kote nan peyi a e kounye a nan Site Solèy. Donk, rnddh estime ke pou koalisyon politik ki sou pouvwa a, li mete yo, li koupe fache nèt avèk gang yo epi pou l sispann founi gang yo lajan, zam ak minisyon. E se lesansyèl de sa ki di nan dènye kominike sa a rnddh fè sòti. N ap note ke li menm pou le moman, e se yon bilan pasyèl, li denonbre 89 moun ki mouri, gen 16 lòt ki disparèt e anpil nan moun yo, yo touye yo, yo boule yo. Gen 74 moun ki blese pa bal oswa avèk zam blanch, epi gen 127 kay yo detwi oswa yo boule. E n ap note prezans CNE, daprè rnddh, nan aksyon sa a k ap mennen nan Site Solèy. E donk nou konprann kisa sa vle di. Vwala. Ebyen, yon jounen tèt chaje jodi a nan peyi a, espesyalman nan zòn metwopolitèn nan, kote gen leve kanpe toupatou e gen blokaj sikilasyon toupatou. Men, an menm tan, yon kri dalarm pou Site Solèy ke nou te teni pou nou te pouse nan mikwo sa a jodi a. N ap note kòman gouvènman an kè kal, kòman lapolis kè kal pandan operasyon G9 ap dewoule kè kal. Ilèvrè ke lè nou di operasyon G9, nou p ap pwoteje pou otan je pèp. Men lè nou di G9 la, n ap gade gwoup sa a nan inisyativ li e apui li jwenn bò kote Leta. Donk, se yon bagay inakseptab, se yon bagay vrèman enkwayab Ayiti ap viv jounen jodi a avèk moun sa yo sou pouvwa. M remèsye tout moun, jodi a nou pa pran oditè, men y ap konprann. Mèsi a ou menm ki tap gade videyo sa, nap diw abòne e patajel avèk zanmiw poun kapab jwenn plis enfòmasyon.